Lontan ou pa jwe an Ayiti, depi nan Zenglen m kwè ou jwe a Pòtoprens. E aswè a, jisteman, paske nou nan El Rancho la, by the way. E aswè a se gran konsè sa, Wid, Me Bèl Bwen, yon konsè ki anonse lè koulè. Ak sa nou dwe atann nou aswè a, e koneksyon avèk piblik la, se kijan l pral ye aswè a? Bon, m panse aswè a la, se selebrasyon. E gen anpil, anpil, anpil tan fanatik yo t ap tann mwen an Ayiti. E sitou Pòtoprens, nan kapital lan la. M panse aswè a se, ou konprann, se kòmsi m ta di w se yon selebrasyon l pral ye avèk fanatik. Paske depi nan Kole, moun yo ap tann mwen. Moun yo pa ko janm danse mizik sa yo, pa ko janm fè. M resi dekole yo. M pare. Donk sa vle di ke m panse aswè a se selebrasyon kote mwen ak fanatik mwen yo, nou pral selebre ansanm, nou pral enjoy ansanm, nou pral chante ansanm, nou pral fè foto ansanm, nou pral pale, tou sa. Donk m panse se selebrasyon l ye, se konsa m wè l. E m panse li pa yon bagay, paske aswè a la mwen m pa pran l pou yon bagay ki twò fòmèl, ou konprann sa m di w, jan m di w la se, yeah, se enjoy, m pral enjoy ansanm avèk fanatik mwen, donk m panse se sa. D'autant plus nou nan yon bèl weekend, man, weekend fête des mères, man. Exact, voilà, so nou pral selebre tout bèl manman ayisyèn yo, paske nou konnen nan tout mond lan, manman ayisyèn yo se yon lòt bagay, se yon lòt reyalite. Donk nou merite ba yo lanmou, nou merite trete yo byen. So aswè a la nou pral selebre manman yo. Ou konprann, se selebrasyon nèt li ye aswè a. Bon bagay, se te yon plezi man, moun Okay ap tann ou, by the way. E bro, m kontan epi m swete w anpil siksè man. Mèsi bro, mèsi, sa fè m plezi man.